bagay pou te di w. Sa gen ankò? Ou renmen m? Oh, se kounye a w ap mande si m renmen w? Ou pa konnen m renmen w? Wi bebe, m konnen w renmen m. Cheri, ou konnen m vle chanje cheve an, li kòmanse vrèman lèd. M bezwen mete yon lòt depi avanyè l nan tèt mwen. Mwen pa wè lèd oh. Ah cheri, li lèd, ou wè lèd nan tèt mwen w ap di l pa lèd. Ah men ah se bon, si l te lèd, imajine mennaj mwen, m pa t ap janm ka dakò mennaj mwen ap mache lèd, si l te lèd, m t ap di l lèd wi, men m pa wè l lèd. Cheri li lèd fò w ka wè sa, li lèd. Konbyen, konbyen, ok, depi kilè ou mete l? Mwen mete l depi semèn pase. Bon bagay gon semèn nan tèt ou cheri ou poko gentan Bon bagay gen semèn nan tèt mwen, kòman m fè pa bezwen chanje l lan? Ah bon, mwen menm mwen m pa koupe cheve m chak semèn non. Sa e nan ou menm, si cheve w pa pouse vit, mwen menm m bezwen mete grèf, m bezwen pou ban m kòb la fè rapid. Antouka se cheri a pa gen anyen, cheri a pa gen anyen. M bezwen pou ban m kòb la. M pa nan pale anpil ansanm avè w, ok? Baby tanpri, eseye konprann. Tanpri kisa? Tanpri kisa? Anben ok, w ap pran ti pasyans pou mwen, ok, nan mwa sa k ap vin la pou m ka achte l. M pa gen pasyans m ap pran e ban m kòb la. Ah, ou pa ka tann pasyans nan mwa sa pou m jwenn kòb pou m ba ou l? Tou ban m kòb la m al mete cheve an, li lèd nan tèt mwen, fò w kapab wè sa. M bezwen fre, m bezwen fre pou m mache avèk zanmi m yo, ou pa konn sa? Ok, m dakò, m bezwen fre, m renmen lè w fre tou, men imajine cheri, si m di w nan lòt mwa, w oblije tann mwen nan mwa k ap vini. Fanm! Pito w t al koze ansanm avè m, e malere w ye, pa koze avèk fanm lè konnen w pa gen lajan. Ou wè m sanble yon fanm ou pa ka bay lajan? M bezwen kòb pou m fè kò m bèl. Ah wi, sa pa anyen. E fanm sa menm, moun nan chita sou yon palkè afè moun. Oh men cheri, oh. Ebyen se ou menm ki chwazi vin fè eskandal la. Wè si w pa t chwazi vin fè eskandal la. Epi e fanm ou li ye, e fanm ou li ye. Non e pa kesyon de fanm, si w pa t pale de sa la pa janm foure vin. Li pa gen dwa, li pa gen dwa, li pa gen dwa. Pa tande telefòn nan men. Rete ansanm al chache malerèz parèy ou tande m pa bezwen. Epi tou bliye m efase nimewo telefòn mwen ok. Poutèt yon grèf, poutèt yon grèf ou fè sa? Wi poutèt yon grèf menm paske m bezwen fè kò m bèl. Bliye m. Anben ok, pa gen pwoblèm. Gade figi madanm nan, a tèt moun fou la. Mwen m chita nan telefòn mwen m ap regle afè m. Atò ou di moun nan pou yon lòt mwa, moun nan pa ka pran pasyans pou yon mwa. Moun nan pa ka pran pasyans pou yon mwa menm. Woy. Ki lè l ye la menm? Nan se gate sanm la wi. Se mwen menm ak limenna vre. Lè w ap mache nan lari, gen bèl fanm. Epi yo bezwen gen bèl fanm, menm yon ti grèf yo pa ka fè sa pi rèd. Se sa pa vre. Mwen menm bèl fo cheve. Mwen sanble a yon makak mwen. Lòt goumen an.